Bonswa, bonswa fanatik mwen yo, se zanmi w Fedou, apremidi ak pase lakay nou. E mwen di Bondye yon gran mèsi paske l fè m gras, m ap viv toujou. Pami lè mò yo, m pa nan pa, m pa youn ladan yo. Epi, gen yon maladi kowona k ap fè raj nan peyi a, Bondye fè nou gras, nou vivan. E ou menm tou k ap gad ti videyo sa, m di Bondye mèsi anpil dèske li ba w chans pou w ka fin tonbe sou ti videyo sa. Jodi a, se fèt papa. Mwen swete tout papa yo bòn fèt e m voye yon gwo bizou pou yo tou, espesyalman pou mari m avèk papa m tou. E m pot yon ti konsèy pou nou jodi a. Gen anpil papa de nos jours ki pa pran responsablite yo an chay. Paske nou menm gason, nou se yon pi gwo potorik pou potomitan nan fwaye lakay nou n ap viv. Pafwa, nou akòz pitit nou a rive viktim. Lè ou fè yon timoun avèk yon fi, ou sipoze pran responsablite w an chay pou okipe pitit ou, pou pran swen pitit ou. Pafwa ou konn fè timoun nan, ou gentan wè fi sa pa merite w paske li vin lèd, oubyen li pa gen enterè ankò, tout sa l te gen fin pase, ou gentan wè moun sa, se pa, li pa ka fè madanm ou ankò, li pa ka fè mennaj ou ankò, oubyen li pa ka fè manman pitit ou ankò. Non, pa sa. Lè ou te avèk yon fi, ou te pran responsablite, ou marye avèk fi a, oubyen w ap viv anndan kay avèk fi a, nou gen timoun, non, nou sipoze pran swen pitit ou. Lè timoun nan pa jwenn, lè timoun nan pa jwenn afeksyon papa l, li konn viktim de sa. Timoun nan sipoze jwenn afeksyon papa l. Lè nou kite timoun yo, n al fè yon lòt fwaye deyò, si se fi, si se yon ti jèn tifi timoun nan ye, li konn arive viktim pa rapòt de bòpè l. Pafwa bòpè yo konn fè vyolans sou timoun yo. Si se yon ti gason timoun nan ye l ap leve, li pa jwenn prezans papa l, li pa jwenn lanmou papa l, akèy papa l nan lavi l, li vin arive ap kenbe zam, fè yon pakèt de seri de bagay ke l pa t sipoze fè. Jodi a pandan fèt papa m tou pwofite pote ti konsèy sa a pou nou, mesye m yo. E ou menm tou lajenès k ap leve k pako gen timoun, m pote ti konsèy sa a pou ou tou. Demen si Dye ve, ou espere a papa. Yon lòt tou l espere a papa. Gade ti videyo sa jiska lafen e konsèy sa yo ap itil nou pou demen. Pran swen madanm nou, pran swen pitit nou, bay pitit nou afeksyon ke l merite, bay pitit nou lanmou, paske prezans papa bon pou timoun yo. Se manman avèk papa ki leve timoun, lè ou lage pitit la nan men yon fi epi ou menm ou vire, li pa bon pou timoun yo, timoun yo konn arive soufri pa rapòt de sa. Bòpè konn fè vyolans sou yo, e ou menm tou jèn fi, lè ou avèk yon moun, si moun nan te genyen, vin pa genyen ankò, se pa rezon pou al di ou pral chèche kote dlo a koule pi fre pou ou. Paske travay. Tout rèv yon moun nan lavi sa ou sipoze travay. Travay a konsekan pou nou okipe pitit nou, mete tèt avèk mari ou, kit li te genyen, pa genyen, mete tèt ansanm avèk li pou nou vin arive yon bagay demen. Se zanmi w Fedou ki te pote ti konsèy sa pou ou. Pa bliye pataje videyo yo, abòne epi ban m yon like. Se zanmi w Fedou, m espere nou pran ti konsèy sa yo a kè, mete yo an pratik, e demen si Dye ve la va rive a itil nou. Ciao!